travay sou yon pwojè de lwa Ozetazini, ebyen, k ap ede, ebyen, sible, ebyen, moun k ap sipòte e finanse gang ann Ayiti. Jodi a, m kapab di nou gon bòn nouvèl pou ou. Byenke genyen des chanjman de dènyè minit ki te entwodui nan pwojè de lwa sa a ke nou pa t konnen, nou kapab di, ebyen, jodi a nou franchi kanmenm yon etap ki enpòtant. A linanimite, la Chambre des Représentants Ozetazini, ebyen, vote lwa sa a, donk li pase dans la Chambre des Représentants Ozetazini. Donk nou pa ta ka kite moman sa a pase pou nou pa remèsye, ebyen, tout moun ki te travay, pou nou remèsye Nion, nèspa, ki te premye pale nou de pwojè de lwa sa a. Nou pa ka pa remèsye la grande famille Shekinah. Nou pa ka pa remèsye le Tabernacle de Gloire. Nou pa ka pa remèsye, ebyen, tous nos pasteurs, toutes les organisations, toutes les églises, ebyen, ki patisipe. Sa k fè apèl, sa k fè kout fil, sa k siyen petisyon, sa k voye imèl, e patikilyèman tous les Amos ki te mache le 9 jiyè pou n te kapab fè vwa nou rezone, ebyen, un peu partout à travers le monde, et particulièrement, ebyen, Ozetazini, ki te kapab afekte mouvman lwa sa a. Ebyen, mach ke w te fè, apèl ke w fè, lèt ke w voye, ebyen, yo kòmanse bay rezilta, nou franchi yon etap ki enpòtant jodi a. Kounye a, n ap tann pou le Sénat américain fè menm bagay la tou pou yo vote lwa sa a, apre sa pou prezidan Biden kapab siyen l. Donk, chers amis, ankò, nou remèsye tous les Amos, ebyen, k ap mennen batay la. Se pa sèlman priye n ap priye sèlman, men n ap aji tou pou n kapab genyen rezilta konkrè. Ke Bondye beni nou abondamman, ke Bondye beni, ebyen, la nation haïtienne, e ke yon lòt jou louvri sou peyi nou. Bondye beni nou. Bye bye.